Ok, so yon lòt fwa ankò, bonjou, bonjou, bonjou tout moun, kòman sa ye pou nou? M espere nou anfòm. So, mwen vrèman kontan pou m ka ansanm avèk nou la. Bon mèkredi, bon mèkredi. Nou gen moun la ki apèn parèt la sou la. Se kiyès ki sou la? Kiyès ki sou la? Èske se Coach Laurie? Bèl vizaj ou granmaten an la. Trè, trè bèl. Mezanmi, gade yon souri. Gade yon souri Coach la ban mwen la. Ok, so annou ale moun mwen yo. Yon lòt fwa ankò, bonjou. Donk, n ap derape, kòm toujou, nou konnen, atelye se espas sa kote ke nou vin aprann estrateji pratik pou nou kapab travay biznis nou. So, nou genyen 2 semèn, m kwè, kote ke nou ap travay ansanm avèk diferan estrateji. So, mwen toujou fè si mwen repase sou estrateji sa yo. Non sèlman pou moun ki nouvo ki ap rejwenn nou, men pou moun ki la, ki deja wè estrateji yo, kapab pratike, pratike, pratike pou ka vin alèz ansanm avèk li. Se pa chak maten nou genyen atelye pratik pati sa a, kote ki se pratik lan, menm estrateji yo. So, menm si nou pa genyen, oubyen menm si nou genyen, li enpòtan pou toujou ap fè estrateji sa a. Ok? Chak maten ou sipoze mete bagay sou stati ou, chak maten ou sipoze fè nòt ou, chak maten ou sipoze fè hook ou, yon fason pou kapab travay biznis ou. Biznis sa a se yon pwojè a lon tèm ke li ye, kote ke nan 1 an ankò ou dwe la, nan 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, ou dwe la ankò. Mwen pèsonèlman, mwen gen 6 an nan endistri an. Chak jou mwen fè menm bagay yo. Avèk le tan moun vin konnen m, depi yon moun bezwen yon pwodui pou kase vant, depi yon moun bezwen yon bagay ki gen a wè avèk biznis, y ap vini kote m. Paske yo toujou wè m ap pale de sa, yo konnen se sa mwen fè. Men pou moun ka vin konnen ou, pou moun kapab konnen ke w la, donk se avèk le tan ke ou bati yon kominote, ke ou bati yon odyans, ok? E kòman nou bati li? Se avèk ti estrateji senp sa. Mwen di ti paske reyèlman ou sipoze pran tan ou pou w kapab fè yo e fè yo chak jou avèk repetisyon, ok? So mwen konnen gen moun ki pa twò renmen repetisyon, but se nan repetisyon ke w ap fini pa non sèlman ou menm vin ekspè, men moun vin konnen w tou. On moun ki pa egzanp se bòs lekòl li kondwi e pou l ka mennen timoun lekòl. Imajine w, moun sa li gen 5 an, se menm bagay la li fè chak jou. Gen moun ki di se repetisyon, yes, se repetisyon ki ap fè w vin bòs. Imajine yon moun ki kondwi bis lekòl. So maten an la kou l leve kisa l fè? Li pran rad li, li mete sou li, li pran kle bis lan, donk la li ale al chèche timoun. Li pase nan kay sa, li pase nan kay sa, li pase nan kay sa. Nan 2 mwa ankò, kisa w ap wè l ap fè? Menm bagay la. So w ap wè li pran kle li, li pase nan kay sa, li pase nan kay sa, li pase nan kay sa. Nan 1 an ankò, menm bagay la. Menm repetisyon an, menm woutin nan chak jou. Se egzakteman menm bagay pou biznis nou an. Gen moun ki poste jodi an sou stati yo, demen si Dye vle wè moun nan pa poste. Non, biznis mande konsistans. Ou dwe konsistan nan sa w ap fè a pou w kapab jwenn rezilta. Pou konbyen tan? Pou 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an. Nan 5 an ankò, moun sa k ap kondwi bis lekòl la, kisa w ap wè l ap fè nan maten? Menm bagay la. Li gen 5 an, chak maten li fè menm bagay la. Yes, paske se pou sa yo peye l, se sa ki travay li. Donk, bò isi an, se egzakteman menm bagay la pou nou. Yo peye nou lè nou fè pwomosyon e nou jwenn moun ki achte. E yo peye nou lè nou fè pwomosyon e nou jwenn moun ki lanse nan biznis ansanm avèk nou. Epi nou gen rezidyèl lan ki pi enteresan toujou. Pi devan, lè ke w fin kreye ekip sa la, donk la, ou kapab jwi de li. But, annou ale la maten an. So, yon fwa ke mwen leve nan maten, kisa mwen genyen pou m fè? Mwen genyen pou m kapab planifye orè jounen mwen. Ok, sa se yon biznis ou genyen la, ou se yon CEO. Donk, mwen se yon CEO biznis mwen. Menm jan avèk tout CEO biznis, yo gen asistan yo, yo gen sekretè yo la ki ap fè ajenda biznis. Nou menm nou poko la, nou poko la, n ap rive wi, n ap rive pou nou gen plizyè asistan, plizyè sekretè, but nou poko la. Men pandan ke nou poko la, se nou menm ki pou fè l. Ou sipoze pran kaye ou, pran plim ou maten an, kisa m ap fè? Donk, poukisa ke m ap travay pou mwa fevriye a? Mwa fevriye an gentan ap avanse a gran pa, m kwè nou rete anviwon 10 jou. 10 jou sèlman ki rete pou mwa fevriye a. Ki pousantaj ke w vle fini mwa fevriye a? Ok, nan ki pousantaj mwen ye jodi a? Mwen nan 3%, mwen vle ale pou 6%, mwen vle ale pou 9%, mwen vle ale pou direktè a. Ok, so si mwen vle ale pou direktè a, men ki kot, men kisa k ap ka fè m dwe fè ki pou mennen m nan direktè a. So, maten an la ou sipoze planifye w. Ki pousantaj ou gen? Èske tout moun la konn ki pousantaj egzakteman yo genyen maten? Mete pou mwen nan chat la, ki pousantaj ou genyen la? M vle wè pousantaj ou nan chat la. Ki pousantaj ou genyen jodi a? Ki pousantaj? E ou gen 10 jou la pou fè aksyon masif nan biznis ou. Ou dwe nan jodi an, ou dwe pandan ke w leve an la, nan maten, pran plim ou, pran kaye ou pou planifye. Si ou pa planifye, donk ou p ap genyen rezilta ke w dwe genyen an. An nou di m pral marye la. Si mwen pral marye, se nòmal pou m kòmanse planifye ki kote resepsyon an ap fèt, ki jou, a ki lè, m ap ekri sou papye, kiyès m ap envite, ki sesi, ki sela. M ap planifye. Menm bagay pou biznis lan. Si ou pa planifye, ou just ap panse l nan tèt ou, ou pa gen kaye pou biznis ou, bagay yo ap pase vay ke vay nan men w. Ou p ap jwenn rezilta ke w dwe jwenn avèk biznis ou an. Kidonk, nou dwe pran abitid sa a pou nou kapab fè orè nou. An nou ale la LK, ki pousantaj ou genyen maten an? An nou gade la, an nou gade mwen. M gen 15%. Wepa! Wepa! 12%! Wepa! De moun sa yo la, se de direktè. Mwa sa la, nenpòt jou sa ye, fò direktè sa yo fèmen. Imajine ou gentan gen tout pwen sa yo. Donk, fò nou fèmen direktè a. Kiyès ankò la? Ki pousantaj ou genyen maten? Ou dwe konn pousantaj ou. Ou dwe konn pousantaj ou. E jodi a, ki kantite pwen ou pral fokis pou fè pandan jounen an la pou ogmante pousantaj lan? Paske pwen sa w genyen la yo, konpayi an ka peye w 3% oubyen 25% mwa sa. Konbyen pousantaj ou vle pou touche? Èske ou vle touche 3%? Paske 3% nan yon bagay avèk 25% nan menm bagay sa, se pa menm bagay ke li ye. 3% nan 100 ap ba nou, se 3, 3% nan sa ap ba nou 3. Imajine w si w gen 25% nan 100 kounye a la, 25% nan 100 ap ba ou 25. Ok, donk la lè w gen 3 dola avèk lè w gen 25 dola, e pa menm bagay. Ok, kidonk reyèlman, 25% se la tout bagay la ye, e nou dwe fè si ke nou avanse nan plis pousantaj posib chak mwa. Ki kote w ta sipoze vle e dwe ye nan 25%. Coach L ka di nou nan 3% maten, ok, so ou kapab fini mwa a 9%, a 12%, 15%, 18%. Ide a se fokis pou kapab avanse nan pousantaj yo chak jou. Kidonk, mwen pral fè orè mwen pou jodi an la, mwen pral prepare ajenda biznis mwen, men an tèt, sa ki primòdyal pou mwen se vann epi enskri moun nan biznis mwen. Vann epi enskri moun nan biznis mwen. Se sa nou fè, nou vann, nou enskri moun, nou vann, nou enskri moun, nou vann, nou enskri moun. So, chak fwa m vann, mwen fè lajan. Konpayi an peye sou 3 jou vant yo. Ok, sa w fè jodi an la, sou 3 jou w ap gen lajan nan men w pou itilize. 72 zèdtan, ok, 72 zèdtan konpayi an peye w lajan, ou vann ou tou touche, ou vann ou touche. Donk, nou genyen, chak mwa, konpayi an peye nou travay ekip lan, but vant yo, sa nou vann sou website nou an, sou 72 zèdtan. Konbyen pousantaj ou genyen maten an, Ginette? Ginette, mete pou mwen nan chat lan, m ap li w. Jean Gilles, konbyen pousantaj ou genyen? Gen anpil moun sou iPhone, mete non nou, mwen m ka wè nou. So, kiyès ki sou iPhone maten an? Kiyès ki ekri iPhone an? Konbyen pousantaj ou genyen, Lynn? Konbyen pousantaj ou genyen? Mete pou mwen nan chat lan. Tout moun nèt, rantre nan back office ou, si w pa konn pousantaj ou, ou dwe rantre, paske se sa ki primòdyal pou ou. Paske se la lajan an ye. Plis pousantaj egal avèk plis lajan. Plis pousantaj egal avèk plis lajan. E ou vle fè pi gwo lajan yo chak mwa. Pou w ka fè pi gwo lajan yo chak mwa, ou dwe a 25%. Ou dwe avèk direktè. Mete nan tèt ou, mwen se yon direktè, mwen se yon direktè, e m ap devlope direktè nan ekip mwen. Mwen se yon direktè, e m ap devlope direktè nan ekip mwen. Konbyen pousantaj ou genyen maten an, Lynn? Coach Nesly, konbyen pousantaj ou genyen maten an? Coach Regine, konbyen pousantaj ou genyen? Èske w konn kijan pou gade pousantaj ou? Sa vrèman enpòtan, ou dwe toujou ap gade l chak jou, depi w leve, gade pousantaj ou. E panse ansanm avèk kisa m pral fè pou jounen an pou m kapab ogmante pousantaj mwen. Katiana, konbyen pousantaj ou genyen maten an, ma chérie? So, vrèman enpòtan, Coach Rose, ki pousantaj ou maten an? Ekri l pou mwen nan chat lan. Ekri li, ou dwe konnen l, ekri l nan kaye w. Epi, yon fwa ke m fin konnen pousantaj mwen an, so ki pousantaj ou vize pou jounen an, pou ogmante? Nou gen 10 jou ankò, moun mwen yo, pou mwa a fini. 10 jou. Konbyen kòb chèk pou mwa sa ou bezwen? Èske ou ta renmen pou chèk ou 500 dola? Èske ou ta renmen pou chèk ou 1000 dola? Èske ou ta renmen pou chèk ou 2000 dola? Kantite ou vle pou chèk ou ye an, se kantite travay sa ke ou dwe fè. Yè m t ap gade, ben, pa yè, semèn sa m t ap gade, gen yon moun ki te ekri yon fraz ki di, oh, m bliye, mwen ti jan bliye fraz la. But, li te di gen moun ki vle fè, gen gwo rezilta, epi y ap fè ti bagay. M kwè m te pataje fraz la avè nou, wi. Moun nan vle gen gwo rezilta, ou tande moun nan di w li vle fè milyon. Epi w gade w wè moun sa ki vle fè milyon, l ap leve a midi. Kòman w pral fè milyon epi w ap leve a midi, w ap nan fè de ti bagay la, epi w vle fè milyon? Mezanmi, yè, Doktè Jean Baptiste t ap pale yè swa de vle, epi li t ap pale de gen volonte, gen dezi. Gen moun ki anvi, m anvi milyonè, m anvi sesi, m anvi sela. Epi gen moun nan ki di w, m ap milyonè. M ap milyonè. Ok, sa se de konvèsasyon diferan. M anvi milyonè. M anvi milyonè. Si m milyonè, m milyonè. M anvi milyonè. Avèk m ap milyonè, sa se de bagay diferan. Moun ki di w m ap milyonè a, m ap fè sesi, m ap fè sela, m ap fè se lòt bò. Donk, moun sa la, li deside nenpòt jan sa ye. Donk la, li ap fè li. Kidonk, moun mwen yo, maten la, m espere ke tout moun nèt deside. M ap fini mwa sa la avèk yon chèk 1000 dola. M ap fè 2000 dola. M ap fè 10 000 dola ameriken. Nou wè coach mwen, mentor mwen, coach Jackie. Nou wè li te vini la dènyèman, li montre nou 100 000 dola ameriken nan yon mwa nan famasi. 200 000 dola ameriken nan yon mwa nan famasi. 400 000 dola ameriken, moun mwen yo, chèk li nan yon sèl mwa. Li fè 400 000 dola ameriken nan yon sèl mwa. Nan menm biznis sa ke w ye a, men m toujou di sa, li menm li nan chapit 10. Li nan chapit 10, but ou nan chapit 1. Si ou nan chapit 1 jodi an, sa siyifi ke w ka rive nan chapit 10. But fòk ou fè aksyon, fòk ou travay biznis la. Fòk ou fè sa ke w genyen pou fè. M pral gade kounye a, coach mwen. Bon bagay, ou te sipoze konnen, coach Lynn. Ma chérie, ou sipoze konnen, ou sipoze konnen pousantaj ou. Ou sipoze konn pousantaj ou, paske se li ki pi enpòtan la. Paske se depann pousantaj ou pral touche pou mwa. Ok, so, mwen leve, mwen genyen kaye m nan men m, m ap fè orè m. De kilè a kilè w ap travay jodi a biznis ou an? De kilè a kilè jodi an w ap travay biznis ou? Ok, si gen moun la ki ap travay. Moun sa al travay, ann di l al travay a 8 è di maten, l ap travay a 4 è, l ap travay a 5 è. So, 5 è lè w sot travay lan la, so m ap pran yon ti tan, 5 è, 6 è m fè manje, m prepare m. 7 è m ap kòmanse travay biznis mwen. 7 è pou 10 è, 7 è pou 11 è nan aswè, sa se lè biznis ou. Ou sipoze gen orè sa fiks. Ou sipoze gen orè sa fiks. Se pa lè sa pou w ap gad televizyon, pou w ap rele manman w, papa w, sè w, frè w. Non, sa se lè biznis ou. Pou travay biznis ou, pou pwomote biznis ou, pou ap rele kliyan, pou ap chèche moun, pou ap fè sesi, pou ap fè sela, pou kapab grandi biznis ou an. Ou dwe bay biznis ou an jarèt, ou dwe bay biznis ou an jarèt, ou dwe bay, mete seryozite. Pa gen 2% Coach Regine. Pa egziste, pa egziste 2%, ok? Nou kòmanse nan 3%. Pi piti pousantaj ki genyen pa bò isit se 3%, pa gen 2% ma chérie. So gade anndan back office ou, ale nan pati ki di pousantaj yo pou ka wè nan ki pousantaj ou ye ma chérie. But pa gen 2%, li pa egziste. So, une fwa ke mwen vini la, mwen genyen orè mwen, ok? Mwen di m pral fè sa, m pral fè sa, m pral fè sa pou jodi an. So, lè nou leve, jan mwen toujou di nou, premye bagay ke nou fè, kisa nou fè? Ekspozisyon! Kiyès la ki gentan fè ekspozisyon maten an? Kiyès la ki poko fè ekspozisyon? Pa gen pwoblèm, ou poko fè, nou pral fè l ansanm byen rapid la. Kisa ki ekspozisyon? Ekspozisyon, se lè m ap montre moun òf mwen an. M ap montre moun òf mwen an. M ap montre moun pwodui yo, m ap montre moun biznis lan, m ap montre moun opòtinite an chak jou. Chak kilè? Mete pou mwen nan chat lan. Chak jou. Chak jou. Chak jou. Menm bagay la, menm bagay la, menm bagay la. Gen moun yè ki te wè w ap pale de biznis lan ki pa t enterese, but maten an l leve l pèdi travay li, li enterese. Ou pa konnen, pou w kapab rive jwenn moun, se ou pou w ap fè aksyon. Ou pa ka kontwole sa moun yo yo menm yo fè pa rapò avèk sa w ap poste a, but ou menm ou kapab poste. Ou kapab poste plis posib pou yo wè w, pou yo wè pwodui yo. Ok? Ann ale la, ekspozisyon moun mwen yo. Granm maten depi w leve, premye sa w fè, ekspozisyon. Donk, lè nou leve, kisa nou fè premyèman? Nou salye sou stati nou. Bonjou, bonjou, bon mèkredi. Si w te ekri m pou pwodui ou pou biznis, mwen disponib. An nou ale la, tout moun pral ekri sou stati nou. Nou prale byen vit, mwen a 10 è, mezanmi. Mwen prale a 10 è. Mwen gen randevou la a 10 è, mwen. Bonjou, bonjou. Bonjou, bonjou. Bon mèkredi. Tout moun nèt ale ekri sou stati nou. An nou ale, an nou ale. Tout moun pral ekri sou stati nou byen rapid. Fin ekri sa sou stati nou, mete 1 pou mwen nan chat la. Bonjou, bonjou, bon mèkredi. M voye l pou nou nan chat la. M voye l, annik kopye sa m voye an la. Ale mete sou stati nou. Mete sou stati WhatsApp nou, mete sou stati Facebook nou, mete sou stati Instagram nou, sou stati TikTok nou. Poste li. Ou ka mete anba li. Si w te ekri m pou pwodui ou pou biznis, mwen disponib. Ok? Si w te ekri m pou pwodui ou pou biznis, mwen disponib. So, m gentan mete sou stati WhatsApp mwen. Une fwa ke mwen fin salye sou stati m, kisa mwen fè? Mwen ale sou Briye Motivasyon sou Instagram. Mwen al chèche yon fraz de motivasyon. An nou ale la, mwen chèche yon fraz de motivasyon pou nou. Fraz sa di, jou ou plante grenn nan, se pa jou sa ou manje fwi a. Pasyans, kontinye avanse. Menm bagay sa pou nou nan biznis lan. M toujou di nou fraz de motivasyon yo, se pou kliyan yo, se pou pwospè yo, nou mete yo sou stati nou. But toujou medite ou menm pou tèt ou ansanm avèk fraz de motivasyon an. Fraz de motivasyon nou maten, kisa li di? Jou ou plante grenn nan, se pa jou sa ou manje fwi an. Jou ou plante grenn nan, se pa jou sa ou manje fwi an. Pasyans, kontinye avanse. Menm bagay sa nou kapab aplike l nan biznis nou. Jodi an, lè w fèk derape biznis lan, ou poko konprann, ou poko gen moun ki achte, ou poko gen moun ki enskri ansanm avèk ou. Kontinye avanse. Avanse siyifi vini la nan fòmasyon chak jou, vini la nan atelye chak maten, aprann estrateji yo e travay biznis ou. Paske gon lè k ap fini pa rive, depi w plante, w plante, w plante, gon lè w ap fini pa rive, kisa k ap pase w? W ap rekòlte. W ap rekòlte, ok? Kidonk, an nou ale la, tout moun ap pran fraz la m voye a la, ale mete sou stati w. Pran li, al mete sou stati w kounya la. Bonjou Coach Nesly, m pral montre w kounya kòman w ka wè sa. M pral fè yon demonstrasyon pou ou la pou w ka wè. Men pandan se tan, al mete sou stati w, zanmi pa m. An nou ale, tout moun nèt, nou pral mete sou stati. M pral fè menm bagay la tou mwen menm, paske m potko fè l. M t ap tann mwen vini la ansanm avèk nou pou nou kapab fè l. Pran fraz la, ale mete sou stati w. Mete sou stati w, ok? Ale mete l sou stati w. Pa mete sou yon sèl stati non. Mete sou stati Facebook ou, mete sou stati Instagram ou, mete sou stati TikTok ou, mete sou tout stati posib pou moun kapab wè, ah, ok, so, Laurie kounya la, lè maten, l toujou gen bèl fraz de motivasyon. Bon, m al gade kisa l di. Mwen, m gen anpil moun ki toujou ap swiv mwen akoz de fraz de motivasyon. Ke, oh, madam sa toujou gen yon seri de bèl fraz de motivasyon w ap bay la. Depi m leve, premye stati m gade stati w. Epi konsa moun nan tou wè pwodui l, tou wè biznis lan, ok? Kidonk, an nou ala, tout moun mete sou stati, mete sou stati nou. Une fwa ke mwen fin mete sou stati, ki pwochen an? M pral mete pwodui. Mwen pral mete pwodui, m pral fè moun yo wè ki pwodui m genyen maten an la pou vann. Kisa m genyen pou m vann? M gen anpil pwodui moun mwen yo. Jodi an la nou kapab chwazi sa ke nou vle, but m pral voye kèk foto pou nou. Mete sou stati yo kounye a. M pral voye kèk pou nou la, chwazi nan sa m voye. Pa mete tout ansanm. Mete yon 5 kounye a, mete yon 10 aprè, m pa konnen. Mete pandan jounen an de tanzantan ap mete sou stati nou, ok? M gen yon premye foto la, sa li menm ou pa ka pa mete l. Chak maten ou sipoze mete l, depi w wè w derape jounen w la, mete l sou stati w, ok? Trè byen. So, an nou ale la. Sa ki di pwodui m yo, sa li menm li pale de tout pwodui yo, ou prèske tout pwodui yo, e l ou toujou mete avan. Konsa moun nan kapab wè tout sa ke w genyen pou ofri. So, m apèn voye l la, tout moun nèt, gade nan gwoup lan, dènye foto ke mwen sot voye an la, pran li, ale mete li sou stati w. Ki stati? Sou stati Facebook ou, sou stati TikTok ou, sou stati Instagram ou, sou stati WhatsApp ou, toupatou. An nou ale la, m pral fè menm bagay la, m pral pran li la tou. M klike ladan l, nan save, m desann li sou telefòn mwen, m fin desann li sou telefòn mwen kounye a la, mwen pral mete l sou stati m. Epi m pral ekri anba l, tout disponib. Fò toujou ekri ladan l. Tout disponib. Ekri tout disponib. Ekri m kounye a la pou m ede w plase kòmand ou. Tout disponib. Pa annik lage foto a moun mwen. Pa annik lage. Gen lage, gen poste. Nou p ap lage moun mwen. Nou p ap lage. N ap poste, ok? Tout disponib. Ekri m kounye a pou m ede w plase kòmand ou. Tout disponib. M ap jis mete tout disponib. Ale, ale nan lage, ale la. Mezanmi, 53. Oh la la, 53 moun mwen. Fò m ale a 10 è. M ale a 10 è 5. M ale a 10 è 5. An nou ale la. Tout disponib. Tout moun mete sou stati nou. Mete sou stati nou. Dènye foto nou wè m fèk voye an la ki gen tout pwodui yo mete sou stati. Se menm bagay la m ap fè la tou mwen menm. Ok, m ale sou stati WhatsApp mwen, m gentan mete sou Instagram, m ale sou WhatsApp, tout disponib. Tout moun nèt, an nou ale, an nou ale, an nou ale. Èske gen moun la ki pa konnen kòman pou yo fè l? Paske si ou pa konnen kòman pou w fè l la, zanmi m, nou nan pwoblèm. An nou ale la, an nou ale la. Tout disponib, tout disponib, ekri m. Banm kou mete sa anba l. Ekri m. Ekri m. Ekri m enfo. Pou m ede w, pou m ede w plase kòmand ou kounye a menm. Ok, so, an nou ale la moun mwen. Kiyès ki gentan mete sou stati yo? Kiyès ki gentan mete? Ou fin mete foto pwodui sou stati yo, devine kisa nou pral fè kounye a la? Nou pral mete foto biznis. Nou pral mete foto ki gen rapò avèk biznis, ok? Vrèman, vrèman enpòtan. Sa se yon bagay ou dwe fè chak jou, chak jou depi ou leve la. Donk la, ou sipoze ap fè sa. Pou w ap mete sou stati ou, w ap ekspoze w, ok? Pa ekspoze w sou yon sèl stati. Gen moun mwen wè ki mete sou stati WhatsApp yo, apre sa m pa wè anyen. Eh, Lori sanble genlè p ap fè anyen. Lori! Ah, m pa wè w ap fè anyen non, Lori, m wè w ap gade m. Sa k pase maten an la, Lori? Sa k pase? M wè w ap gade m. Kot telefòn ou pou w ap fè? Ou dwe ap fè menm bagay avè m an menm tan. Ou dwe ap fè menm bagay avè m an menm tan. Non, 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 non. Pa gen gade. Nan atelye pa gen gade moun. Mwen, atelye a se vin fè. Ou dwe ap fè l egzakteman ansanm avèk mwen. Ok? Ou dwe ap fè menm bagay avèk mwen. Antre sou gwoup lan, tou pran sa m voye an, tou mete sou stati w, tou fè menm bagay ansanm avèk mwen. Ok? So, une fwa ke nou fin mete pwodui kounye a la, nou pral mete biznis. So, m pral voye yon tèks pou nou la. Bon, gade mwen rapid. Ok, m jwenn youn. M pral voye foto sa pou nou. Ok, so foto m voye yo, n ap jis pran li al mete sou stati nou. Epi pandan jounen an la, gen moun ki pral kòmanse mande nou enfòmasyon, poze kesyon, moun ki poze kesyon, mande enfòmasyon yo. Donk la, nou ap ba yo enfòmasyon de biznis la. Jodi an la mèkredi, sa siyifi ke n ap genyen seminè biznis pita. Kidonk, tout moun ki mande enfòmasyon yo, jis di moun nan pita a 7 è 30, n ap genyen yon gran seminè biznis. Kidonk, fè m konnen si w gen Zoom, si w pa gen Zoom, desann Zoom nan, m ap voye link lan pou ou 5 minit avan. Ok? So, an nou ale la. So, mwen pral voye rapidman. Klike nan save. Ok, klike nan save. Pral mete chèk lan la. Tout de foto m voye moun mwen, ale mete sou stati nou. Mete sou stati nou kounye a menm menm. Vit, vit, vit. Nou pral mete sou stati nou, epi n ap fini ansanm avèk pati sa. Pa mete sou yon sèl, pa bliye mwen di nou mete sou tout stati nou. Mete sou stati Facebook nou, sou TikTok, sou Instagram. Mete sou tout stati nou yo. So, m ap fè menm bagay la la, moun mwen. M ap fè egzakteman menm travay la la. So, ban m yon minit la, m prale sou WhatsApp. Ok, m gentan fè li la. M prale kounye a la sou Instagram, m ap fè li. M ap mete sou Instagram, m ap mete sou Facebook. Ok. Epi sa w tande a la, m pral mete sou TikTok, mwen fini ansanm avèk sa. Kòman sa ye nan chat la? Mete 2 pou mwen la, si gen moun ki fè sa m ap di yo la, ki tou ap fè ansanm avèk mwen la. Kiyès la ki tou ap fè ansanm avèk mwen la? Kiyès la k ap fè avèk mwen? Paske se pa vini gade, se vini gade e fè. Se vini gade e fè, ok? Nou dwa fè menm ti travay la ansanm avèk mwen, moun mwen. Nou dwa fè menm ti travay la ansanm avèk mwen, moun mwen yo. Ok, so, yon fwa ke mwen fini ansanm avèk pati sa, kisa m pral fè? M pral pran pwodui mwen. Ok, nou pa gen lè la, so m p ap fè pati sa ansanm avèk nou, men ou dwe ap pran pwodui ou. Ki pwodui farmasi ou itilize maten an? Mete pou mwen nan chat la. Ki pwodui farmasi ou itilize maten an? Si nou wè figi m klere la, nou wè figi m klere, tankou gon lwil. Sa se yon ti krèm farmasi m sot pase la, moun mwen yo. Sa se yon ti krèm farmasi, m wè yon ti grenn bouton k ap soti la, m sot pase. Ki pwodui farmasi nou itilize maten an la? Ki pwodui? Bouch mwen la m sot mete fa farmasi m la. M gentan mete fa m la maten an la, moun mwen yo. M gentan mete krèm mwen nan figi m. Epi mwen pral pran pwodui, m pa pran pwodui avè nou maten la, paske m pa pran pwodui nan videyo. So, m pral pran pwodui nan videyo. M pral pran goumiz. M pral pran goumiz mwen. Ok, goumiz lan se pou w ka pa prede ap manje pandan tout jounen an, pou moun ki bezwen kase vant yo. Ok, ou menm ki deja gen vant lan plat tou, ou sipoze pran l chak jou pou w ka rete. Nou konprann. So, m pral pran goumiz mwen maten an la. Mwen pral pran L-carnitine mwen, m ka boule grès, m pral pran li la talè. Mwen pral pran aloe m, aloe an trè trè bon, l ap degonfle vant nou, degonfle. Ok, tout moun dwa pran aloe an. So, m pral pran aloe an, aloe an vrèman bon tou pou po, vrèman bon, vrèman bon. Tout moun sipoze ap pran aloe an la tou. M pral pran shake mwen, tout moun dwa pran shake lan, paske shake lan gen tout kalite vitamin yo ladann pou jounen an. M pral pran shake mwen. Ok, gon moun ki di wi li bon vre. Ok. So, m pral pran shake mwen pou jounen an la. So, epi tout lòt savon pou m benyen, pat pou m bwose dan m, etsetera, etsetera. Ki pwodui ou itilize Daphné maten an la? Ki pwodui farmasi ou itilize? Nou tout dwa ap itilize pwodui yo, nou tout dwa ap itilize pwodui yo. Mwen gen yon fa m te konn mete. Yon fa Chanel. M te konn mete, moun mwen yo. So, lè m kòmanse itilize fa farmasi an, se de bagay diferan. Malgre fa Chanel la trè, trè koute, trè koute. Epi, lè m kòmanse itilize fa farmasi an, wow, trè, trè diferan. Vrèman leje, wow. Anyway, so, kòman sa ye nan chat lan? Kiyès ki gentan itilize pwodui maten an? Ki pwodui gentan itilize? Coach Daphné, kisa w gentan itilize maten an kòm pwodui farmasi? Chak jou ou dwe ap itilize pwodui ou yo. Ki pwodui ou gentan itilize maten an? Jean Gilles. Junette, ki pwodui maten an ou gentan itilize? Pat la, ok, bon bagay. Coach Katiana, ki pwodui ou itilize maten an? Coach Lise, gon moun la ki di m gentan itilize krèm avèk sewòm nan, avèk savon. Trè byen, mwen itilize grenn. Ki grenn, ma chérie? Ki grenn ou itilize nan pwodui farmasi yo? Ki pwodui ou gentan itilize maten an? Mwen gentan bwose avèk pat farmasi an. Ok, trè byen. Mwen pran shake ak goumiz lan. Ok, ok. Pou kase vant, Coach Daphné. Si se pou kase vant, ou sipoze ajoute L-carnitine nan. Ou sipoze ajoute L-carnitine nan. Si se pou kase vant, w ap pran shake lan avèk goumiz lan. Ou sipoze ajoute L-carnitine nan, ou sipoze ajoute aloe a. Ou sipoze ajoute tou le kat sa yo, ok? Gon moun la ki di nou gentan pran shake li fè yon smoothie. Ouh la la! Gon moun la ki di kolajèn nan, mezanmi. Yè, mwen fè yon smoothie, m bliye mete kolajèn nan. M bliye mete kolajèn nan, moun mwen yo. Jodi a la, mwen kòmanse avèk kolajèn. M pa t di nou kolajèn nan, so m ap pran kolajèn nan maten an la tou. Ok! Mwen gentan itilize pat vitamin C. Ou, vitamin C a fò m kòmanse itilize l. M tèlman wè moun ap bay temwanyaj de jan vitamin C a fè figi yo bèl. Ok, mezanmi, gade yon lis Katiana ban mwen la. Ok, m renmen sa, m renmen sa. Kòman sa ye, Coach Nesly? Ki pwodui ou gentan itilize maten an? Ki pwodui ou gentan itilize maten an? Gade yon lis Katiana ba nou la. M renmen sa. Viv Coach Katiana! Ok, mezanmi, li 10 è, moun mwen yo. Donk, m ap ba nou byen rapid anons. M kapab ale. Mwen gen yon moun la maten an la ke mwen prale nan reyinyon 10 è la, se yon moun, yon lidè, yon ansyen lidè nan ki gade, ki wè opòtinite nou an, ki enterese ansanm avèk li. So, mwen pral pale ansanm avèk li la, pou nou eksplike l plis de biznis la. Ok, so, kisa mwen genyen pou nou la nan Djakout mwen maten an kòm anons? Nou genyen a 7 è 30, moun mwen yo, prezantasyon biznis. Sonje, jodi an la, lendi, mèkredi, vandredi, 7 è 30. Mwen dòmi ak farmasi, mwen leve ak farmasi. Mwen renmen sa. Mwen itilize tout bwat mwen an. Ok, mwen renmen sa, Coach Daphné. Mwen menm tou, mwen itilize tout bwat mwen an. Ke m toujou resevwa mwen. Premye fevriye m achte. M achte bwat. Mwen itilize tout bwat mwen nèt. Premye fevriye, le premye nan mwa, mwen toujou achte tout sa m ap bezwen pou mwa, lakay mwen, farmasi. So, anyway, an nou ale la, moun mwen yo. Donk, nou genyen 7 è 30 pita. Konbyen envite ou gentan nan tèt ou la ou di ou pral envite jodi an la pou vini nan prezantasyon? Konbyen moun ou gentan panse ansanm avèk ou di pandan jounen la m pral rele entèl, m pral rele entèl, m pral rele entèl, a 7 è 30 pou li vini nan prezantasyon an? Konbyen moun nou gen nan tèt nou la n ap envite? Konbyen moun n ap genyen pita nan prezantasyon an? Coach Claudine di nou gen 10 moun. Sa se future direktris la. Sa se future direktris la, mezanmi. Ok, so, kiyès ankò, kiyès ankò? Bon bagay, bon bagay. So, a 7h30, moun mwen yo, m pral voye flyer a, pou nou kapab genyen li tou. Poste flyer a, fè videyo a pale de sa, pita, gran seminè biznis. Ok, pa bliye, nou gen yon tèks ke nou toujou poste tou sou rezo nou yo, pou lè gen seminè biznis, so pa bliye pou nou kapab poste tèks la tou. Ki se hook nou an, ok? Hook pou klas dijital lan. Toujou poste li chak lendi, mèkredi, epi vandredi. So, bon, m al voye l pou nou la, si gen moun ki pa t genyen li. So, tèks sa, w ap annik kopye li, epi w al poste l dirèkteman sou Facebook ou. Mete l sou tout stati ou yo. Anplis de sa, 10 moun mwen twouve nan live TikTok. Ok, mezanmi, nou wè, live TikTok yo mache. Kiyès ki di sa la? Coach Lynn. Mezanmi, demen maten, Coach Lynn, m ap pran pou yon temwanyaj. Vin pale nou de live TikTok la, ok? Kòman w ap mache avè li. M gen Coach Claudine yè swa tou ki di m li fè live. Vrèman enpòtan, live TikTok yo mache, yo mache trè byen. M pral voye tèks lan pou nou la byen rapid, tout moun pran tèks lan. Ale fè hook nou ansanm avèk tèks lan, ok? Jis kopye tèks lan, epi poste l dirèkteman sou Facebook ou, poste l dirèkteman sou stati ou yo, pou ou kapab gen moun k ap di w dijital. Tout moun ki reponn, ki ekri w dijital, moun sa jis di l pita a 7h30, so n ap gen yon gran seminè biznis, so mete w prè, l ap fèt sou Zoom, pou kapab vini, ok? Vrèman enpòtan. Epi nou genyen tiraj lan, moun mwen yo. Tiraj lan vrèman enpòtan. Jodi an la pou kapab ap travay sou li. Pou kapab patisipe nan tiraj lan, ou bezwen 3 PB. Yè swa gen moun ki mande m kisa PB a siyifi. PB siyifi patnè biznis, ok? PB siyifi patnè biznis. Ou bezwen afilye 3 patnè biznis nan biznis ou avan 28. Ou gen 10 jou la pou patisipe nan tiraj lan. Ou gen 10 jou pou patisipe nan tiraj lan ankò la. Rete 10 jou. So, chache 3 moun pou enskri. Enskri 3 moun. Menm jan ou te enskri an, enskri 3 moun jiska 28, dènye jou nan mwa fevriye a, pou kapab gen non nan tiraj iPad gratis la. Konsa tou, ou gen dwa vann 200 dola pwodui sou website ou an, chache kliyan ki bezwen achte pwodui yo, ki bezwen achte pafen, krèm, savon, tout kalite bagay, chache moun, chache 2 moun, 3 moun, 4 moun, 5 moun, on sèl moun ki ka pran 200 dola. So, chache moun ki achte minimòm pou 200 dola sou website ou an, jiska 28 fevriye. Epi nou gen avanse nan 15%, mwen gen anpil moun la ki t ap di ki pousantaj yo ye maten an. So, si ou vle patisipe nan tiraj iPad la, avanse nan 15%. Avanse nan 15%. Gen moun ki te di yo nan 3%, gen moun ki te di yo nan 6%, 9%, 12%. Moun ki nan 15% yo, ou sipoze avanse nan pousantaj siperyè pou patisipe nan tiraj la, ok? Ou sipoze ale pou 18%, 22%, 25%. Pwodui yo poko rive, jis rete tann. Ok, jis rete tann, tann, tann. Pandan ou poko gen pwodui pou itilize, fokis sou pwomote biznis ou, fokis vini nan fòmasyon yo, fokis sou aprann. Se si ke nan wout, y ap rive. Epi, dènye pati an se direktè a. An nou ale pou ran direktè a. An nou ale pou ran direktè a. Dènyèman, pou mwa janvye a, gen yon moun ki pran ran direktè a nan 3 dènye jou mwa janvye a. Gen yon moun ki pran ran direktè a nan 3 dènye jou mwa janvye a. Kidonk, ou genyen 10 jou la devan toujou la pou ale pou ran direktè a, si ou menm ou deside pou angaje w ansanm avèk sa. Coach Katiana, mwen w ap avanse trè byen. Mwen w ap avanse trè byen. Pale ansanm avèk Laurie la, mete ansanm avèk tout ekip la la pou nou avanse pou direktè a. Mwen wè w kapab fèmen ran direktè a pou mwa. Kidonk, an nou ale moun mwen yo pou koze ran direktè a, avanse pou 15% nou o plis, ok, chèche kliyan pou vann minimòm pou 200 dola o plis sou website ou an, epi enskri 3 moun pou ebyen ou menm ou ka patisipe nan tiraj la. Sonje ou ka fè just youn nan sa m di yo, ou ka fè 2 ladan yo, 3 ladan yo, tou lè 4. Chak fwa ou fè youn, non w ap on fwa an plis nan tiraj la. Si w enskri 3 moun sèlman, donk jiska 28, donk non w ap on fwa nan tiraj la. Si w enskri 3 moun epi w vann pou 200 dola sou website ou an o plis, non w ap 2 fwa nan tiraj la. Kidonk, tout tan non w plis fwa nan tiraj la, sa se plis pousantaj ke w genyen pou w kapab genyen tiraj la. Paske imajine w si non w 4 fwa, donk la sa se 4 fwa ou genyen opòtinite pou w kapab genyen tiraj la. Ok? Kidonk, nou genyen tout jou sa yo devan nou la, moun mwen yo, pou nou kapab patisipe. An nou ale la byen rapid ansanm avèk Coach Nesly. Coach Nesly te mande kòman l kapab fè wè pousantaj ke li genyen. Pou w kapab wè pousantaj ou, ou dwe rantre nan back office ou ansanm avèk username ou epi modpas ou. Ban m minit la, mwen pral ale la, mwen pral montre nou. Antre nan website ou, ok, ansanm avèk, pa nan website ou, antre nan back office ou ansanm avèk, mezanmi, m gen yon ki antre anba menm la, m pral tou pataje li la. Ok, so, pou w kapab wè pousantaj ou, ban m minit la, m pral pataje ekran mwen. Pou w kapab wè pousantaj ou, ou sipoze vini la, mete username ou, mete modpas ou, pou w kapab rantre ladan. Yon fwa ke w rantre ladan sou telefòn nan, w ap wè pati sa parèt, w ap desann, desann, epi w ap vin wè pati sa la ki gen pousantaj la. Bò kote ou wè ki di current title an, ok? Donk la, se la w ap tou wè pousantaj la. So, moun sa la, li gen 3%. Li a 3% aktyèlman la. Se la w ap wè pousantaj ou. Epi yo tou di w moun sa la, pwochen pousantaj li se 6%. Li a 50%, ok? Li nan mwatye wout pou li kapab pase nan pwochen pousantaj la. Kisa k fè moun sa a 3%? Paske li gen 213 pwen. Donk, pou m kapab fè konnen ki pousantaj ki ale a pwen m nan, so li tou gen tablo a bò kote l. Men tablo a, si nou vle fè screenshot tablo sa, ok? Fè screenshot tablo a moun mwen pou nou kapab konnen. Lè ou gen 200 pwen, rive jiska 399 pwen, ou nan 3%. Ou nan 3%. Pou w kapab pase, si w gen 3% jodi an la, ou ta renmen vin nan 6%, ou ka fè yon enskripsyon nan PI 250. Imajine w, si w gen 200 pwen maten an, ou gen yon moun ki di w, ah, m enterese pou m pran package, m ap enskri avèk 250 dola. So, sa gentan ba ou 200 pwen. 200 pwen ke l ba ou a, donk mete sou 200 ou deja genyen an, l ap ba w 400 pwen. Otomatikman ou gen 400 pwen, ou ogmante 3% an plis, w ap vin pase nan 6%. Ok, so nou gen 3%, 6%. Pou moun ki te di l nan 6%, lè a 400 pwen. So 400 konbyen pwen? Si w nan 500 pwen, w ap nan 6%. So pou w kapab pase nan 9%, ou sipoze a 600 pwen. Kòman m fè pwen yo? Lè moun achte sou website mwen, lè mwen menm m achte sa m bezwen anndan back office mwen, lè mwen achte anndan back office mwen pou kliyan m tou, lè mwen gen moun ki enskri. Enskripsyon yo, se yo menm ki bay plis pwen. Paske nou gen package 550 dola, li bay 500 pwen. 550 dola, ou tou fè 500 pwen. Imajine w si maten an la mwen a 400 pwen. So mwen ta renmen pase nan 9%. So avèk yon moun mwen gen ki pran yon package 550 dola nan men m, so m ap vin gen 500 pwen an plis 400 ke m te genyen an. Kidonk 500 plis 400, m ap vin gen 900 pwen. M p ap menm pase nan 9%, m ap tou ale nan 12%, paske 12% se 900 pwen ke li ye. Ok? Kidonk, enskripsyon se yo menm ki bay plis pwen. Chèche moun ki bezwen package 1250 dola. Package 1250 dola, li bay 1200 pwen. Kidonk, maten an la, si ou menm ou a 3%, ok, ou nan 200 pwen, ou gen yon moun ki pran yon package 1250 dola nan men w pou l enskri avèk package Elite lan, otomatikman w ap gen 1400 pwen. Kidonk, w ap tou pase nan 15%. Avèk yon sèl grenn enskripsyon la, w ap vole 6%, 9%, 12%, w ap tou tonbe nan 15%. Se sa fè mwen menm lè yon moun mande m konbyen kòb enskripsyon madam, m toujou di 1250. M kòmanse nan 1250 la ansanm avèk moun nan, paske si l pran package 1250 lan, mwen tou fè 1200 pwen. Imajine w si maten an lè w nan 15%, ou gen 1400 pwen, ou deja gen 1400 pwen maten an lè w gen ou nan 15%, ou gen yon moun ki pran package 1250 dola a nan men w, so w ap vin gen 2600 pwen, otomatikman w ap soti nan 15%, w ap tou pase a 22%. Non, non, w ap tou pase a 18%, ok, avèk yon package 1200. So, w ap tou pase a 18%. Imajine w maten an la, ou nan 2000 pwen, ou nan 18%. So, si w gen 2200 pwen, gen moun m konnen gen 2000 pwen, moun ki gen 2000 pwen yo, avèk 200 pwen, yon enskripsyon 250 dola. Donk la, si w nan 15%, w ap tou monte nan 18%, paske 2000, w ap vin gen 2200 pwen. 2200 pwen ba ou 18%. Imajine w la maten an la, si w gen 2200 pwen, ou sipoze konsantre w pou ale pou direktè, paske direktè a e 5000 pwen. Ou nan mwatye wout, si w nan 1500 pwen, 1900 pwen, vizyon, li pa ka lòt pou mwa sa, se rive nan 5000 pwen an. 5000 pwen se li ki ba w aksè ansanm avèk 25%. 25% se lajan li ye moun mwen yo. Se lajan konpayi an ap voye chèk ou pou 10 mwa pwochen. Ok? So li enpòtan pou kapab fè si ke w ap fè enskripsyon. Toujou di moun yo package lan 1250 dola. So moun nan di, ah, m pa gen 1250 la. Pa gen pwoblèm, nou gen yon ki pi piti ki se VIP an 550. 550 la, l ap ba w 500 pwen. Sa se yon pakèt pwen. Si ou nan 900, ou te a 12%, ou gen yon moun ki pran yon pakèt 550 nan men w, otomatikman w ap monte nan 15%. Kòb ou ap ogmante, plis pousantaj egal avèk plis lajan. So, depi w wè mwa a kòmanse le premye nan mwa, so fokis ou se rive nan 25%. Pou w ka rive nan 25%, se 5000 pwen k ap ba ou l. E l tou ba ou direktè a. Direktè 3 mwa, youn dèyè lòt, li ba ou 1000 dola bonis, mete sou tout lòt kòb ke w deja fè. Donk la, l ap ba ou 1000 dola bonis ankò, moun mwen konpayi ap fè w kado. Nou genyen premye bonis lan 1000 dola, dezyèm bonis lan 1000 dola ankò, twazyèm bonis lan 2000 dola, katriyèm bonis lan 4000 dola, senkyèm bonis lan 10 000 dola. E se nan senkyèm bonis lan nou vle ale. Tout moun la nou vle pou konpayi an lonje 10 000 dola ameriken fè w kado. Men pou w kapab rive nan 10 000 dola ameriken sa yo fè w kado, fòk ou pase nan direktè a. E fòk ou pa dòmi sou li, paske tan an p ap tounen. Pandan mwa sa la, ou gentan gen 1000 pwen. Pandan mwa sa, ou gentan gen 900 pwen. Degaje w rive nan 5000 pwen an pou w kapab gentan gen premye mwa w la. Paske yon fwa ke w genyen fevriye a kòm premye mwa w, mas dezyèm mwa w, avril, konpayi an ap ba w 1000 dola. E kounye a la, ou pral kòmanse travay pou w kapab ale pou 2000 dola. Ou pral kòmanse travay pou w ale pou 4000 dola. Ou pral kòmanse travay pou w ale pou 10 000 dola. 25 000 dola. Ane sa la, nou tout la, nou sipoze pran bonis 25 000 dola. Pou w pran bonis 25 000 dola, fòk ou avanse nan pozisyon ki rele Dyaman. Nou tout la, nou vle rive nan pozisyon sa pou konpayi an lonje 25 000 dola ba nou. An desanm, mete l kòm priyorite nan ajenda w. M ap travay biznis la pou m grandi ekip mwen, pou m fè pwen yo. Pwen yo se enskri moun, vann pwodui yo, ou menm achte pwodui pou konsome, epi moun ou genyen nan ekip ou yo, fè yo vini nan reyinyon pou yo aprann grandi biznis yo, pou yo menm tou yo kapab fè pwen. Lè moun nan ekip ou yo fè pwen, pwen sa li bon pou ou tou. Moun mwen yo, m ale, m gen reyinyon la, moun mwen yo genlè ap rele m la, m bay mwen sa. So, ann nou ale travay, ann nou ale fè sa ke nou gen pou nou fè. Gen anpil lajan nan biznis lan. M kwè anpil nan nou te wè, fò m retounen avèk Jackie nan ekip lan pou nou ka wè chèk Jackie yo. Moun ki pa t wè chèk Jackie yo. Jackie fè 400 000 dola ameriken nan yon mwa, moun mwen yo. Nan 4 mwa, youn dèyè lòt, Jackie fè 1 milyon dola ameriken. Pwofi pa l nan biznis lan. Li gen yon mwa li fè 400 000 dola ameriken, li gen yon lòt mwa li fè 200 000 dola ameriken, li gen yon lòt li fè 100 000, li fè 100 000, li fè 1 milyon nan 4 mwa. Bonjou, coach, gen prezantasyon jodi a. Wi, ma chérie, m apèn sot di sa la. M apèn sot di sa la, epi m voye tèks pou pita. M gentan voye tèks. Kèk ki di hook la, se li menm ki tèks pou kapab envite pou prezantasyon aswè a. Bonjou, bonjou. Moun mwen yo, m ale, m ale, m ale, m ale, m ale. Ann nou ale fè sa ke nou gen pou nou fè. Ann nou ale fè sa ke nou gen pou nou fè. Fè aksyon, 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 aksyon masif. Ok, aksyon masif enpafè nan biznis sa. Se li menm ki ap ba w rezilta. Pa rete ap gade, pa rete ap reflechi, pa rete ap panse. Sa ki enpòtan se fè aksyon, ok? Ale fè aksyon nan biznis ou jodi a. Fokis, jan mwen t ap di nou maten an, konbyen kantite moun ke w ap vann pou jodi a? A kiyès ou pral pale? Kiyès ou pral ofri savon, ou pral ofri pat, ou pral ofri pafen, ou pral ofri pwodui, ou pral ofri biznis? Ale ofri plis posib. Pale, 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 moun mwen yo. Donk, w ap fini pa jwenn moun ki di w wi, ok? W ap toujou jwenn moun ki di w non, w ap jwenn moun ki di w pi devan. Men sa ki enpòtan se moun ki di w wi yo, ok? Bon lajounen tout moun, n ap wè pita a 7 è 30, m te kontan ansanm avèk nou maten an. Ann nou ale fè sa ke nou genyen pou nou fè, ann nou ale travay biznis nou. Bon lajounen tout moun, n ap rewè ankò. Tchaw, tchaw.